di nou bonjou, bonswa. E mwen kwè anpil moun yo toujou ap mande kòman yo kapab fè kòb sou TikTok. Alò mwen pote videyo sa pou nou jodi a la. Nou pral konnen kòman, nou pral wè kòman pou nou kapab fè kòb sou TikTok. La, mwen pote videyo sa pou moun ki deja gen yon kont TikTok epi ki bezwen fè kòb avè l. Kisa w ap fè? Ou pral chanje kont TikTok ou a an kont pwofesyonèl. Se sa ou pral fè. W ap chanje kont lan. Alò, mwen pa voye videyo sa pou debitan, mwen voye l pou moun ki gen kont TikTok la deja. Ok, si w gen yon kont TikTok la deja, ou pral voye l an kont pro. Pa bliye abòne epi peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, yon fason pou pa pèdi okenn videyo ke m ap lage sou chanèl la. Ebyen, nou prale byen rapid e nou pral wè kòman nou kapab voye kont TikTok nou pro. Nou prale. Premyeman, n ap antre sou aplikasyon TikTok la. Nou antre sou aplikasyon TikTok la, nou pral peze pwofil. N ap teke dwèt nou sou pwofil ki anba nèt la. Te make pwofil la. Kounye a li vin parèt konsa, nou prale nan 3 ti pwen anlè a. Kounye a la, nou pral nan 3 ti pwen anlè a, epi nou prale nan paramèt e konfidansyalite. Nòmalman, kounye a la, nou prale nan jere le kont. Nou peze l. Nou kounye a, nou prale nan pase an kont antrepriz. Bon, se la menm nou prale. Kounye a nou pral pase kont sa an kont pwofesyonèl. Gen lòt telefòn li pa make kont antrepriz, li make kont pwo. Li make kont pwo. M pral montre w kòman l make nan lòt telefòn. Nan lòt telefòn yo, w ap wè l make konsa. W ap wè l make konsa. Kòm telefòn pa m lan, li pa make kont pwo. Se kont antrepriz li make, se toujou menm kont pwo a. Ok, kounye a la, nou rive nan pati sa la, nou pral chwazi yon kategori. Nan ki kategori w ap mete kont ou a la? Alò, si kont pwofesyonèl ou, kont pa w li ye, kounye a la, ou ka mete l sa ou vle. Mwen menm ki pa vle mete l, m ka mete l kont pèsonèl, mwen menm, m pa chwazi anyen, m mete, m teke ot la anba. Men ou menm, se kont pèsonèl ou ap fè, ou kapab mete l nan sèvis pèsonèl, nan kont pèsonèl. Ou mete l kont pèsonèl. Ok. Ou kounye a la, li vin parèt konsa la. Ou kapab modifye kèlke bagay sou kont lan si w vle. Alò mwen menm mwen pa gen anyen m ap modifye, se yon videyo mwen fè pou m montre w kòman pou w kapab fè sa. Alò m ap peze inyore. Mwen inyore tout bagay sa yo. Ou menm si w vle modifye l, ou kapab modifye l. Kounye a la, nòmalman la, ou vin gen yon kont pwofesyonèl. Kounye a la, w ap kapab lage videyo pa w, pèsonèl ou sou TikTok pou w al fè lajan. Kounye a la, ou pral fè kòb avèk TikTok. Sa depan de videyo ou lage a, kijan l mache, ou kapab fè kòb avèk TikTok. Ou konprann? Kounye a la, mwen pral montre w. Kounye a, m teke 3 ti pwen anlè a, kounye a w wè li make ansanm antrepriz. Kounye a, se yon kont pwofesyonèl ou vin genyen. Li pa make menm bagay la, li vin make antrepriz. Sa k fè l make ansanm antrepriz, se paske m mete l sou ot, ou menm w ap mete l sou pèsonèl, paske se kont pèsonèl ou ye, pou w kapab mete bagay pèsonèl ou sou li. Ebyen, se ti videyo sa la mwen te vin pote pou ou. E mwen renmen nou anpil, mwen di mèsi avèk tout moun ki te pran san yo, ki te pran tan yo pou te gade ti videyo sa. E mwen renmen nou anpil yon dezyèm fwa. Pa bliye abòne avèk chanèl la, like videyo yo, pataje yo. Toujou kite yon kòmantè. Si ou gon bagay ke ou bezwen plis konprann nan videyo a, kite yon kòmantè. Epi mwen menm, m ap di ou kisa pou fè. Ciao, mwen renmen nou anpil. Ciao.